Ok, kòman m te pase yè swa? An pasan, ou konnen yè swa ou pa satisfè m? Sa k pase w? Ah man. Ou konnen chak fwa w di m sa, se tankou m gade se yon loray ki sot anlè a, ki frape m atè. Tèlman pou m byen di w anndan kè m la, m pa ka di m abandone. M pa ka bay sèvis, men pa peye. Bon, ou konnen travay m ap fè a, fò m vle. Pa tout gason k ap pran responsab sa, pwochèn fwa m ap vini. Sa e lè w bezwen l reponn. Paske gen moun souf li konn wo pou l di de pawòl la alafwa. Ou konprann? Si l vle l reponn li, l ka tann li. Sa se la m ba l lè pou l reponn. Men imedyatman m pa vle l reponn, m pral ba w limit lan. Ok? Faby, kòman w te pase nwit ou? Ah, m pa konprann. Yè swa w pa satisfè m menm. Sa k pase w? Egzakteman. Èske w konprann?